Ok, jodi a m vin fè ave a, men m vin avwe tout moun sa ke m son gason lang long. Wi, mwen menm mwen son gason lang long. Wi, lang mwen long. Men lang mwen long, e pa pou m foure lang mwen nan afè moun, pou m foure bouch mwen nan afè lòt moun. Ou p ap wè m nan zen, nan fè tripotay, nan zen, non. Lang mwen long, se vre, men pou m foure bouch mwen nan afè madanm mwen. Non, m pa foure bouch mwen nan afè moun. E sa k fè gon ekip gason, ou pa ka gason ou gen lang long. Ok, ou gentan gen lang long. Men lang nan long, foure bouch ou nan afè madanm ou. Si se madanm ou k ba w non, li di w son lang long, sa pa fè anyen. Pa gen pwoblèm nan sa. Ou pa ka nan foure bouch ou nan tout zen, tout pawòl k ap pale, ou ladann. W ap fè lang long, lang long, men malerèz la la sou kabann nan avè w, foure bouch ou nan afè l pito. Al foure bouch ou nan afè madanm ou. Gon ekip fi, men lajè bouch yo. Men lajè bouch yo. Minwi, 1 è di maten, 2 zè yo nan zen sou rezo sosyo. Yo nan zen. 3 zè di maten yo nan zen toujou. Alòske bouch sa te ka itil. Foure bouch ou nan afè mari w. Ou gen nèg, foure bouch ou nan afè l. Li t ap byen apresye sa. Foure bouch ou nan afè moun pa w. Sispann gaspiye bouch ou nan zen. Pil pale anpil sou rezo sosyo, depi gen zen ou ladann. Men lajè bouch ou. Men longè lang ou. Foure bouch ou nan sa k gade w. Foure bouch ou nan afè mari w. Ou menm gason, sispann fè moun pede kouri dèyè w, di w zenyè twòp, ou lang long. Non, lang ou long pou afè madanm ou. Ou menm bouch laj, foure bouch ou nan afè mari w. Mwen m son lang long.